Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Yon salitasyon espesyal e jwaye Nwèl a chak moun ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann pou w abòne? Abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an chak lè m poste yon nouvo videyo pou YouTube kapab notifye w. Jodi a m pote yon videyo pou nou konsènan moun ki gen twòp gwosè, ki ta vle megri. Si ou ta vle vin desann gwosè w, se pa pou desann vant sèlman non. Remèd sa bon, li kapab desann tout gwosè w nèt. Sa vle di si ou santi w twò gwo, ou ta vle desann nan gwosè w, w ap kapab konpoze remèd sa. Paske twòp gwosè pa bon. Lè w twò mens li pa bon men twòp gwosè pa bon tou. Paske genyen yon gwosè ou genyen li detèn sou ou menm lèd li fè w lèd. Sa vle di ou kapab fè remèd sa pou w desann enpe nan grès paske remèd sa li fonn grès. Anpil grès ki nan vant ou tankou moun ki renmen konsome anpil lwil. Ou kapab fè remèd sa. Kisa w ap bezwen pou fè remèd sa? W ap bezwen pèsil, men ni, pèsil. W ap bezwen sitwon mi. W ap bezwen yon grenn pòm wouj, men ni. W ap bezwen leti. Men ni leti womèn, w ap bezwen. Apre sa, w ap bezwen jenjanm. Ok, jis avan m konpoze remèd la, m ap ban nou yon ti kout eksplikasyon de engredyan sa yo n ap bezwen an. Nou gen sitwon ki rich an vitamin C, li antioksidan, antibakteryèn e antiviral. Li idrate òganis, sitwon jwe yon gwo wòl nan sante yon moun. Nou gen pèsi, yo fè savon ak pèsi, li bon pou vyeyisman, li gen yon gran kantite vitamin C e mineral ladan l tou. Pèsi bon pou gaz e pou moun ki soufri doulè renal. Sa vle di doulè nan senti, li fè fi fè dilatasyon e pèsi se yon planin natirèl tou. Ok. Nou genyen pòm wouj, li gen vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B5, vitamin B3. Vitamin C, epi l genyen vitamin K ladan l tou. Li se yon alye misè, li fè moun megri. Pòm wouj. Si yon moun ou ta santi gwosè w twò, gwosè a twòp sou ou, ou kapab manje chak maten ou leve ou manje yon pòm. W ap vin megri. Nou gen leti. Leti li se yon rafrechisan. Li minero e li nitrisyonèl tou. Jenjanm. Jenjanm lan se yon anti-enflamatwa, antioksidan. Li entimile bann ni kot fi ni kot gason. Li bon pou dijesyon. Ebyen ok, pandan m fin ban nou ti eksplikasyon sa, kounye a m pral koupe engredyan yo, m ap tounen pou m montre nou kòman m konpoze remèd sa. Lè w ap koupe pòm nan, w ap retire pati sa yo anndan pòm nan, men ni. W ap retire sa yo. Men kòman w ap fè l. Ok, kounye a la m rive nan faz kote m fin rache engredyan yo. Nou ka wè la, men pòm nan, men sitwon an, men leti a, men pèsi a. Epi me jenjanm lan. Kounye a m pwal mete yo nan yon po. Lè m fin mete yo nan po a, m ap vini pou m montre nou kòman m fin finalize videyo a. Kounye a nou ka wè la m fin mete tout engredyan yo nan po a. Men yo. Fin mete tout engredyan yo. Kounye a m ap bezwen yon lit dlo. M ap vide dlo a ladan l, men ni. Pou dlo a kouvri tèt li. Kounye a m fin vide dlo a ladan l. W ap konpoze bwason sa, ou p ap ka bwè l menm jou ou fin konpoze l la. W ap mete l nan frijidè, w ap itilize l nan demen. W ap itilize l nan demen. Silvouplè, si yon moun poko fè timoun, pa mete pèsi nan remèd sa. Mete sitwonèl ladan l. Si w poko fè timoun, pa mete pèsi, mete sitwonèl. W ap mete l nan frijidè, w ap kòmanse bwè l nan demen. W ap bwè l jiskaske ou wè gwosè w rive nan stil ou bezwen l lan. Paske remèd sa se yon remèd li pral netwaye tout grès ki anndan vant ou. L ap retire tout grès. Sonje m di w, remèd sa se yon remèd pou kapab megri moun. Ebyen cheri m yo, m te byen kontan ansanm avèk nou. Mèsi paske ou pral gade videyo a. Ban m yon like, kite yon kòmantè, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!